pale w bòdè. Wi frè, sa k gen la bòdè? Non men e pa nou. Bon, di m yon bagay byen menn. Bagay m te ba w jere mwen an. Ou te jere l ou pa t jere l? Oh, pa fè m sa mwen. Sèl kesyon sa m vle w reponn mwen bòdè. Tande m regle. Gade kaka mesye, men misye ap pase nan tenten mesye. Ah, ok, ok, ok. E ba Stéphanie an. Yo, ban m di w yon grenn bagay. Wè talè a m sot avèk Stéphanie a la baz. Ah, fanm nan reponn ou cheri. Kyèt. Men swa kite m pale bòdè. Sot kwaze a manzè la menn. Manzè fè m wonte. Yo, ou konn tande wont? Èske ou konn tande lè yon nèg pran yon, yo bagay sa premye fwa sa rive m nan vi m bagay. M kwaze a manzè pi ba la frè m. Lè m di manzè ban m yon segonn pou m pale ansanm avè l baz. Ou konn sa manzè di m? Zòn sa l ka rele bagay gang. Se si l ka fè sela l fè yo tire m la bòdè. Si m pa vle. Yo m tèlman sezi jan manzè pale avè m nan baz. Li di w si w pa deplase y ap fè yo tire w. Y ap fè yo tire m nan zòn nan wi frè. Mwen ki ta pran tèt bagay la mò. Gen bagay l ap fè nan lari a, m konnen yo, men m pa konnen yo. Sèl sa, si m te ou, m t ap pote plis siveyans, gen bagay m t ap chache konnen de li avan m avantire plis. Ou konprann mwen? M konprann. Ban m di w cheri, m ka konprann ke ou zanmi madanm mwen jous se vre ke m pa t konnen w, men ou konnen l gen mari e ou konn sa l ap regle. Men poukisa antanke yon fi parèy li ou jis ou pa ba li yon konsèy k ap bon pou li, paske lè l gen mari l, l ap viv a mari a byen nan kay jis kijan pou l jere relasyon l. Wi, madanm mwen di l kite yon bagay pou mwen nan kwizin nan, jis wa eskize m m ap fè yon deplase. Dakò, pa de pwoblèm, yon lòt fwa. Dakò cheri. Besti men mwen wi. Besti. Di talè ou kote mariw la m vrèman etone m wè son moun pa konn sa la. Mwen toutan m wè misye nan lòt bò lakay la lòt fanm bò lakay la. Sa sa tande sa pa sou mwen menm. Si m te konnen depi davans m tap di sa e paske kounya m konnen fè kounya m di w sa. Mwen m toutan wè moun nan m pa konn ki moun li ye toutan l nan zòn nan. Pa fè m pase move jounen. Se pou sa w deja pase, se pa move jounen sèlman paske ti dam sa fè se pou li a ka menm wè w nan lari l ka fè skandal avè w. Besti. Ah Besti m pap baw manti la wè tèt mwen, tèt mwen tèlman gentan ap fèm mal anfen pou sa w di an la. Mwen menm Besti, si m te gentan konnen li k mari w la, m tap gentan met dlo sou men m. Men e pandan m vin la m wè l, m konn se li menm ki mari w la, M di w sa, alò, wa jere sa, wa mete w sou mwen. E sèl sa m te ka di w, m pa ka di w anyen ankò non. Antouka, m te la, m pa la ankò non. Men oke Besti, n ap pale. Enben, pa chalè non. Enben oke sè m. N ap pale. Oke. Bon wap pale kaka nèg. Yo banm di w yon grenn bagay frè m. Ou wè de tanperaman m son nèg, m pa konn nan pale anpil a nèg. Pase gason w ye gason m ye m pa kwè menm m pral nan pale anpil ansanm avè w. Kòm m te ba w kòb mwen pou w jwe yon misyon mwen, tèt mwen pale frè m. Pou fè sa, m remèt ou l? Shit. Tande sa m ap di w la. Si w pa vle, si w pa vle m fè menm sa Stéphanie di w la, m ka fè, m ka di w li tou wi. Ban m di w yon grenn bagay frè m. Ah, ok. Ou wè m son nèg, m te ba w kòb mwen pou w jwe yon bagay mwen. Ou voye kaka. De tanperaman m son nèg ki pa janm nan pale anpil avèk gason. M di w sa deja frè m. Ban m di w yon grenn bagay frè m. Wè kòb ki nan men w lan, m pa plase pou m al di w remèt mwen. Non monchè, bay kòb sa gentan boule. Sèl sa m konnen sa w fè a pa make sense. Ou wè sa m di w lan? Pa make sense. Wè next time m vin la bòdè. Wè jan m ap pale ansanm avè w la, se yon lòt Stanley k ap vin la. Wè m wè w ap fè bagay komedyen, w ap fè bagay komik. M pa konn si w gen kamera, si w gen drone sou ou la, w ap challenge mwen, pa vre? M pa gen pwoblèm ansanm avè w. W ap fè kaka. Ou wè sa m di w la? Ou wè sa m ap di w la baz? Tande, tande, tande. La m serye avè w. Ou rele m lakay mwen kareman, ou vin nan ti kwen avè m, epi w ap di m o Stéphanie fè w wont. M pral di w yon grenn bagay frè m. Konbyen kòb ou te ban mwen? Lè m t ap ba w kòb la, e lè m te rele w apa tou wi. M te vin ba w kòb la. Non, lòt kòb, bay kòb la, Se nòmal tou si m ba w fè yon bagay ou fè l mal, pou m rele w tou bòdè, pou m di w men ki kaka w voye. Ou konn ki grenn bagay ou pral fè mwen la baz? Kòb mwen nan men w frè m. M pa konn kòman ou pral fè baz. Ou pral kote Stéphania. Kiyès? W ap di l sa w dwe di l la frè m. Pou manzè pale ansanm avè m. Fuck you. Bon m di w, an ou sot wè Stéphanie la l di w y ap fè tèt ou epi w vin di m al kote l ankò. M pa melanje nan bagay sa ankò tande papa. Sa vle di kòb mwen an pase nan kaka. Frè m, non, non, m pa. Mwen m pap melanje nan bagay sa. Ban m di w grenn bagay. Daprè ou menm, ou panse w grenn senk? Ou wè lè yon nèg pwopòz grenn senk li, men menm se yon pè senk. Sa vle di, ou wè kaka sa w voye a, M pral fè w manje l brother. Yes, manti. M di w sa deja. Next time lè m tounen la, se yon lòt Stanley k ap vini. Manti, wè, ni mwen ni Stéphanie ap fann tèt ou plat. M pa menm bezwen pale anpil ansanm avè w. Ale, al kot Stéphanie w lan. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Ala kaka se, misye, oh. Misye di m, oh, n ap fann tèt mwen. Non, monchè. Wè dosye misye a, m pa ladann menm ankò. M pral chèche vi pa m kounya. M ap fann tèt misye anvan. W ap sezi wè. Èske w sensè avè m? Men poukisa cheri ou mande m sa? Kesyon sa? Chilè, yon kesyon m poze w, men w ap reponn mwen pa kesyon. Èske w sensè avè m? E sa m mande w. Bon cheri, madanm mwen, m pa sensè. E pa nan menm kay n ap viv? Oh oh, m sòti avè w, m konn sa w regle deyò, w ap vin di m nan kay m ap viv ansanm avè w. Men cheri, kote w vle rive la? Kote w vle rive la? Yon kesyon m poze w, reponn mwen wi oubyen non. Èske w sensè avè m? Si w konnen w sensè avè m, di m wi. Si w pa konnen tou, di m non. Men poukisa kesyon sa cheri? Poukisa kesyon sa, w ap konnen. Èske w reponn mwen avan? Men cheri, m madanm mwen, n ap viv menm kote, w ap di si m sensè ansanm avè w. Se vre ke nou pa soti ansanm. Men cheri, fò w ka fè m konfyans tou etanke mari w. Se yon nouvèl ou jwenn sou mwen oubyen yon moun ki di w kèl bagay sou mwen? Di m non. Ebyen, depi w gentan di m nouvèl la, se ke w konnen w fè yon bagay. Non, pafwa ou gen dwa viv, konnen w ap viv byen avè madanm ou. Lè fini, gen dwa gen moun ki vle relasyon pa mache byen. Jous li vle pou pa viv byen a madanm ou. Ou wè, pa gon moun ki tankou la si l ap fè yon bagay byen deyò a pou l pa resevwa byen. Depi w konnen w ap fè yon bagay ki pa bon deyò a, w ap toujou tande moun ap site non de ou. Si w konnen w fè bon bagay deyò a, konnen moun ap toujou pale byen de ou. Men depi w konnen w fè yon bagay mal, e tou nòmal pou m konnen. Monchè, ban m di w byen, ou wè Ayisyen, Ayisyen pa bezwen konn si w ap fè byen, si w ap fè mal non. Pafwa, moun nan konn gen jalouzi nan tout fason. Li gen dwa wè jan ke mwen menm avè w ap viv la, n ap viv nan bèl kay. Se ke li bezwen mete yon dezi antre nou jous li kreye bagay jous pou mwen menm avè w pa viv byen. M pa wè pou ki rezon sa w ap di m tout bagay sa la. Sa k pou di w ba fè bagay an jalouzi antre nou? Sa k pou di w ke moun nan bezwen w? Moun nan jis bezwen fè m yon bagay, sa k pou di w sa? M gentan ap, m tande w ap pale de bagay jalouzi, bagay jalouzi nan bagay sa yo. Mesye, ban m di w byen, jis bezwen wè bagay la. Ki sa k pral pwouve w la? Ou konprann sa m ap di w la? Ou pa konn riyèl banana? Riyèl banana, wi, se yon riyèl li ye, m toujou konn pase la. Ok, trè byen. La, ou ap kou, ou kòmanse ap vini. Ou pa gon fanm nan riyèl banana a? Mwen, cheri, m gon fanm riyèl banana. Mwen jwenn fanm sa, cheri. Sa vle. Pa di se konsèy y ap ba w, cheri, pou mwen avè w relasyon nou kraze, non. Sa vle di la, moun ki di m nan, se manti l ap fè sou do l, pa vre? Fè m konnen si e manti. Men cheri ou di moun ki di w, kisa moun nan di w la cheri? Ok. Ou gon fanm nan riyèl banana, epi tou fi a ansent pou ou. Èske se vre oubyen e manti? Mwen cheri, fanm ansent pou mwen. Kote m jwenn fanm sa ki ansent pou mwen nan cheri? Ah, cheri, moun sa yo bon mwen ak manti. Cheri, wè moun, menm di cheri, eskize si mo sa sot nan bouch ou, paske ou menm ou pa merite mo cheri a. Mesye Chilè, wi ou gon fanm, e pa manti moun nan ban mwen se laverite. Met kran pou di w fè sa vre, men poukisa w plede devan m nan la? Mesye, kote m jwenn fanm sa? Ah, ou odas. M pral moutre w yon bagay cheri. Ou pral konnen si w pa gen fanm nan. Poukisa w di sa cheri? Kòman w pral moutre m? Cheri, sa k pase w la? Sa k pase w la? M ta renmen pou konprann ou wi. Cheri doudou, men chilè ou poko konn sa k pral pase la. Ou rete, rete la ou konn sa k pral pase la.